Zanmi telespektatè, n ap di nou bonswa depi Pòtoprens. Se Nouvèl Lakay ke n ap pote pou nou yon mwa ankò. Chak mwa, nou pote tout nouvèl prensipal ki gen nan peyi an pote ba nou sou videyo kasèt sa a, epi nou toujou gen yon eleman espesyal. Mwa sa a, se yon entèvyou ak Mata Jean Claude ke n ap wè nan fen an, donk fò lè nouvèl yo fini, nou pa rete aparèy lan. Mwa doktòb sa a, mezanmi, li te chofe anpil, anpil, anpil ann Ayiti. Se yon mwa doktòb kote te gen louvèti lekòl, ebyen, ouvèti lekòl sa a, 1986 lan, li manke pa fèt. Paran te enkyete, yo pa t konnen si pou yo te pran chans pou yo voye timoun yo lekòl, paske te gen menas, te gen demonstrasyon, te gen yon bann bagay. Epi, nan atmosfè chofe sa a, Jeneral Henri Namphy, prezidan Konsèy Nasyonal Gouvènman an, te oblije pran lapawòl pou l adrese lanasyon. Vin nou koute yon ekstrè diskou jeneral lan te fè nan okazyon antre lekòl sa a nan mitan tout deblozay ki te genyen nan debi mwa doktòb sa a. Nan analiz ke nou te fè nan lame Dayiti avan nou te vin isi a nan kay pèp la, nou te konprann ke nou te pral jwenn tout moun ini ansanm pou nou te òganize pèp la e pou nou te bati Ayiti. Ayiti fèt pou l bati. E de tout fason, vle pa vle, n ap konstwi peyi a. Peyi a, se pa detwi pou n detwi ladan. Non. Se konstwi nou pral konstwi. E se sa nou menm, lame Dayiti te konprann ke l t ap jwenn jou gouvènman k te la a ta va ale. Nou te konnen ke jou sa ta rive, nou ta pral jwenn tout moun ansanm, lamen dan lamen, pou n fè Ayiti sa l dwe pou ye a. Men tou, nou te fè analiz nan lame a. Nou te konnen ke sosyete a pa t bon. Wi, nou te konnen l. Nou te konnen ke sosyete a te gen anpil pwoblèm ladan. E nou te konnen jou sa ta va rive, se ta pral yon pwoblèm grav pou n te pran sosyete sa pou n mennen l kote pou nou mennen l lan. Men, franchman, m ap di nou, pèp ayisyen, nou pa t kwè ke sosyete a te lan eta sa. Paske se pa ti chay ke l ye, chay la lou tout bon, e koulye a se nou tout ki pou pote l. Tout zepòl ansanm pou n rantre anba chay lou sa a, pou n voye l ale. Enben, nou pa desi, non. Okontrè, sa ranfòse konviksyon nou. Sa fè nou gen plis konfyans nan pèp la. Paske nou pa t konn ki lè dat sa t ap rive, 7 fevriye a. Nou pa t konnen l. Men nou te konnen ke jou dat sa t ap rive, lame Dayiti, pèp ayisyen, peyizan yo, bon pèp, bon pèp ayisyen an, vrè pèp ayisyen an, nou te konnen ke nou t ap jwenn yo pou nou tout te met ansanm avèk tout moun ki gen bon. Se nou ki te rive Lakayè, la Cité du Drapeau ki te kanpe, se nou ki te di, le pays n'est pas à vendre. Nou mentni deklarasyon nou. Gouvènman pa ka jwe li menm. Gouvènman se yon bagay serye. Lòt nèg yo menin m pa konnen, yo gen dwa boule. Men nou menm, lè n te antre isi a lakay pèp la, nou te di, Banbòch demokratik, wi, men konsèy la p ap kab patisipe paske li ke pral travay. E depi lè a, se travay n ap travay. Nan debi mwa doktòb sa a, gon chanjman de direktè ke yo fè nan Radyo Nasyonal, Radyo Leta Ayisyen an, e enstalasyon nouvo direktè sa a, li vin mennen avèk li yon seri de revokasyon, yon seri de anplwaye ki te la, ke yo vin revoke, e anplwaye yo, yo te fè yon konferans de près, sa yo te revoke an, pou yo di kòman ke yo pa t dakò avèk jan revokasyon an te fèt. Gen ansyen direktè enfòmasyon nan Radyo Nasyonal, Yves Cajuste, ke repòtè nou, Dantès Jean Baptiste, te rankontre pou nou. Ann koute yon mòso nan konferans de près sa a. Nou gen korespondan nou Pòdepè depi sou mesye Abelard, gen anpil presyon ki t ap fèt pou yo revoke l. Yo vin tonbe sou, kounye a apre 7 fevriye, sou Gérard C. Paul, nou raple w evènman ki te fèt, bay dlo anpwazone. Ou konnen gen 2 klan Pòdepè. Korespondan bay, fè yon repòtaj fidèl jan bagay la ye. Ebyen, mesye Roland Toussaint ki orijinè de Pòdepè, de konivans avèk mesye Roland Toussaint ki orijinè de Pòdepè. De konivans avèk Jean Théagène. Avèk Jean Théagène, ki orijinè de Pòdepè, yo vin fè presyon sou nouvo direktè jeneral la, mesye Pierre Célestin. Mesye Pierre Célestin, pou yo revoke l. Efektivman, yo revoke l. Yo voye yon kopi konfòm ban mwen. Yo pa menm, kòm direktè enfòmasyon, yo pa mete m okouran. M di direktè, m gen 30 an. M pa kwè ke si m pèdi djòb nan radyo a, m ap mouri. M ap m patizan de la verite. Si kounye a ou di m poukisa w revoke korespondan an, sa w di m nan li valab, m ap asepte, m ap ouvè. Men si pa gen okenn prèv, direktè w ap voye ni mwen m ale, m di se menm bagay ki te konn fèt sou Duvalier a, se nou fè la a. Antretan, nan menm mezi sa, li revoke Nicole Saint Victor. Se sèl, bon, tout moun la a, bon, Nicole Saint Victor pase de prezantasyon. Se sèl moun nan radyo nasyonal ki konnen afè mizik klasik, ki konnen afè diskotèk, pa gen pèsonn ankò. Di direktè, se nan kad afè asenisman w ap fè. M kwè ke gen lòt moun ki p ap fè anyen nan radyo a pou revoke, e lè sa n ap apiye w. E mwen menm, antan m ap pale avè w la, m rekonèt gen yon bann moun nan radyo a k p ap fè anyen. E si mezi sa yo te touche tout moun ki p ap fè anyen nan radyo a, menm si moun yo te yon zanmi m, m dakò, yo mèt revoke l. Li revoke Jeanne Philippe, sèl espesyalis an edikasyon nan Radyo Nasyonal, an psikoloji enfantil, li revoke l. Bon, li di l ap dyaloge toujou. L ap dyaloge, li repran Nicole Saint Victor. Ti malere a, efektivman, li reyentegre l. A, nou fè sa, nou kwè nan Tonton Nwèl nèt. Antretan, li pa revni sou desizyon Jeanne Philippe la. Men, fò m di w, sa te etone m anpil maten nan deklarasyon misye ap fè. Misye di ke gen yon enjenyè elektwonik ke l revoke, se bagay sa ki fè Cajuste fache. Poukisa? M pa, non, sa m pa menm konnen. Wi, se nan entèvyou an Se nan entèvyou an nou aprann ke gen yon enjenyè l revoke. Sa pa enterese m paske m pa t janm konnen ki enjenyè k t ap travay nan radyo a ke l revoke. Men fò m di w, ann atandan, nan nouvèl nominasyon l te fè, l te nome mesye Jean A. Fabius kòm konseye teknik, ke nou menm nou te konteste desizyon an e jiskaprezan n ap toujou konteste l. Poukisa? Radyo a gen 2 teknisyen petèt depi 1979 k ap travay a plen tan, se Pòpòl, ki rele misye, non misye, se Paul Blanc, Daniel Paul Blanc avèk Eric Pierre. Mesye sa yo aktyèlman radyo a se tankou m ta di yon radyo atizanal, se ou konn Ayisyen entèlijan, se a bout fil y ap ranje l. Yo gen bòn volonte. M di direktè, si gon kounye a gon pwomosyon pou bay, m kwè se ti mesye sa yo ki t ap degaje yo la fè radyo a mache de fason atizanal pou ta bay li. Li di non, ou konnen, bagay konsa, fòk gon gwo konseye. M di gwo konseye a, sa l ap vin fè la a? Ann atandan, fò m di w, menm Jean A. Fabius sa a, se li menm ki konseye teknik tou, ou konprann, nan televizyon nasyonal. Ou wè, donk li voye l nan radyo. M di direktè, e pa konteste m konteste desizyon an non, men si w di w vin fè asenisman, lajan w ke w pral bay la, ou konnen nan peyi Dayiti, nèg ki konseye konsiltan, se plis ke 4 chif yo touche. Donk m di, kòb sa a, pito w pran li, w a bay ti mesye yo, teknisyen yo k ap fè radyo a mache a, epi petèt si w estime gen lòt moun ki bezwen ogmantasyon salè, donk w a ba yo l. Misye mentni desizyon l. Mezanmi, afè krim nan Pòtoprens vin pran yon mezi ke nou pa t janm wè anvan, yon dimansyon ke yo pa t janm konnen nan peyi Dayiti oparavan. Lendi 6 oktòb lan, lali Market Tijo an, pi wo Sacré-Cœur an, gen yon òldòp ki fèt e ki fini pa asasina youn nan anplwaye makèt la. Mesye Malbranche ki responsab sipèmakèt sa a nan Tijo, misye pral pale avèk nou pou l eksplike nou kòman krim sa a fè fèt. Nou konnen gen yon evenman ki te pase nan lali Sipèmakèt, nou pa tèlman enfòme de sa, Mesye Malbranche pral esplike nou kisa k te pase nan lali Sipèmakèt. Ebyen monchè, avan yè swa, avan yè swa, se byen sa, kòm dabitid, vè 8 è edmi m ap fèmen magazen an, an konpayi de yon anplwaye m yo ki chak swa ede m fèmen. Li toujou asiste lè m ap fèmen. Imedyatman ke m fin fèmen pòt la, anplwaye ki te akonpaye m nan, li desann pou l al pran vwati nan lari a, pou l al tann mwen, piske se mwen menm ki pral depoze li lakay li. Osito ke l rive devan machin nan, li pral antre nan machin nan, yo tire l. E asasen an, m ka di asasen, li fin tire misye, li monte sou galri a, pandan ke mwen m ta pral desann, li mete m an jou, ou konprann, epi li mande mwen lajan ke m gen, la vente du jour. Bon, Mesye Malbranche, zak sa yo ki fèt nan peyi a, eskize, plizoumwen, èske asasen sa yo kapab idantifye l tèlke, èske se son de nèg ki soti aletranje oubyen se Ayisyen k ap viv nan peyi a k ap fè jan de zak sa yo, plizoumwen? Ebyen, m pa konnen pou zak sa yo, men sa k fèt devan m nan, se te pa t etranje, se te yon Ayisyen. Men èske se de jèn oubyen de vyeya, pa egzanp, moun ki aje de 25 an oubyen? Ah, c'était pas un très jeune. Se pa t yon trè jèn moun, ni yon granmoun, yon aje non pli. Yon moun entre deux âges, apeprè. Yon jèn gason, men ki pa t trè jèn. Men èske nonb lan te plizyè, yo konbyen konsa? Il paraît que yo te de. Men a la vérité, se youn ki te fè krim nan. Men yo tout te ame? Pwobableman, m pa t wè lòt la, lòt la te rete sou motosiklèt un peu plus loin. Sou bò Bahamas, konpatriyòt ayisyen nou yo, ebyen, ap pase pa yo anba gouvènman bahameyen ki sot pran yon seri de mezi pou l ekspilse Ayisyen de teritwa li, teritwa lè Bahamas. Aktyèlman, yo mande pou tout Ayisyen ki pa te la anvan lendepandans lè Bahamas, ebyen, pou yo kite teritwa peyi an. Yo oblije yo tounen nan peyi yo. Kèlkefwa menm, yo pa menm kite yo pran efè pèsonèl yo, zafè pa yo, pou yo tounen nan peyi yo. Operasyon sa a brital e li enjis e Ayisyen yo konfwonte li tout kote nan lè Bahamas. Nou te prezan nan ayewopò entènasyonal lè yon premye lo Ayisyen te tounen sot nan Bahamas e nou pral koute reyaksyon yo. Bon, Dieufort, ou te kiltivatè Sen-Lwi. Wi. Depi ki lè ou ale la? Ou al Bahamas? M t ale an Bahamas an 81. Ou ale an 81, sa ou t ap fè lòt bò a? Anfen, lè m jwenn 2 jou travay, mwen fè l. E ou t ap travay kòm kisa lòt bò a? Klinan m te fè. Ou t ap fè netwayaj? Yeah. Bon, pandan tout tan ou t ap travay la, èske, ki lè yo te vin di ou ke fò w pati, fò w kite? Depi an mwa fevriye 85. E kouman yo te prevni nou menm Ayisyen ke fò n ale? Piske yo di gouvènman nou pa la, nou dwe ale. Gouvènman nou an pa la, sa sa vle di? Se ke gouvènman nou tonbe, se ke nou dwe retounen nan peyi nou. Oh, donk nou pa gen okenn rezon pou nou refijye ankò, se sa pwoblèm nan. Yeah. Eskize, ou di fevriye 85, se fevriye 86 oubyen? Fevriye 86. Donk se an 86 yo di w ke fò w tounen isit? Yeah. An fevriye? Wi. Bon, konbyen moun konsa k ap bije tounen? Ebyen, se tout moun an jeneralman. Eksepte moun ki rezidan? Wi. Bon, ou di m frè w rezidan lòt bò a. Bon, frè w ap travay li menm lòt bò a, l marye a yon Bahamyèn. Yeah. Èske l pa ta ka ede w rete? Èske ou menm ou te anvi rete? Ebyen, piske m pa t anvi rete, piske l pa ka ede m, fason l te ka ede m, li pa ka ede m, piske m gen entansyon retounen nan peyi mwen, sèke m retounen. Ou te gen entansyon retounen travay Sen-Lwi? Wi. Dieufort, mèsi. Mèsi. Bon, depi konbyen tan ou konnen w ap bije tounen isi? Depi konbyen tan yo di w sa? Yn ane. Se plizyè ane. An 74, yo di tounen. M te tounen. M retounen ankò. Bon, depi an 85 la, yo di retounen ankò. Men, septanm 85, a nos jours. Men la, yo tyen, yo di tout tan nou pa soti, yo p ap kite afè soti a. Demen jwenn ou, li bat ou. Demen fè yon travay, si li pa vle peye w, li pa peye w, nou pa gen kote pou al pote plent. Wi. Yo bat ou, pou al pote plent, yo di w se Ayisyen w ye, yo konnen w pa sou tè a ankò. Wi. Konbyen tan ou di nou genyen Bahamas? M gen 25 an. Gen 25 an, se ki travay ou te konn fè pandan? Gad, nan alò m ale etou, m toujou vini isi. Mwen, m fè pitit an 70, 71 nan Bahamas. Gran pitit, sa nan yo lekòl isi. Bon, timoun yo pa gen okenn de yo ki rezidan lòt bò a? Non, m pa gen okenn de dokiman yo, paske sa yo Batistè, paske m te vin avèk yo lontan, yo lekòl isi. Mwen, e yo di pizavan ke timoun yo pa laba, m pa ka, yo pa ka ranpli anyen pou mwen. Sa fè ke m pa ranpli okenn pyès pou timoun yo. Bon, sa w pral fè koulye la a? Kote w ap tounen nan peyi w? M ap tounen lakay mwen. Enhen, sa w pral fè? Ebyen, jan m a jwenn pou m fè, paske mwen, m konn fè kilti jaden. Konprann? Sa m a jwenn pou m fè, pou m viv avèk timoun yo. M ap viv, m gen 7 timoun. Yo lekòl. Se ki jan w rele? Henrilis Louis. Mèsi anpil. Minis dè Finans, mesye Leslie Delatour, li te bay yon konferans de près pou li prezante rezilta odit ki te fèt sou Minotri Dayiti epi pou l pale sou lwa, nouvo lwa k genyen sou lenpo sou le revni ann Ayiti. Minis Delatour te reponn a plizyè kesyon sou sijè sa yo e n ap fè nou tande yon ekstrè konferans de près lan avèk kèk kesyon ke minis lan te reponn nan okazyon kokenn konferans de près sa a. Dezyèm kesyon ke m ta renmen adrese nou, popilasyon an jeneral, n ap jwenn ke genyen 2 volim ki rele Verifikasyon eta finansye de la Minoterie d'Haïti. Li an 2 volim, youn ce sont les états financiers, lòt la se yon envestigasyon de structure organisationnelle et de performance antrepriz la. S on rapò d'audit qui a été commandité par le ministère des Finances dans la foulée de angajman solanèl ke le général Namphy a pris dans le discours du 26 février, kote ke li te retrase, li te trase les grandes lignes de la politique ekonomik e sosyal de CNG a, angajman ke jeneral la te renouvle a lokazyon de diskou ke l te pwononse le 7 jen 1986, kote ke li te klèman di ke yo pral etabli la transparans dans la gestion des fonds publics, que tous les organismes publics, toutes les entreprises publiques, tous les organismes autonomes seront audités et que les résultats de ces audits seront rendus publics. Fidèle donc sur les instructions de directives précises de chèf pouvwa egzekitif la, ministè dè Finans la rann jodi a piblik rapò sa a. Ladan l tou, n ap wè yon copie du Moniteur ki nimewo 82 A, où il y a un changement nan certaines modifications qui sont apportées à la loi organique de Minoterie d'Haïti pou retabli l nan verite ke l te dwe ye a, et de même qu'un arrêté nommant les nouveaux membres du conseil d'administration. Objektif ki pouswiv la a, ankò yon fwa, se yon objektif ki klè. Nouvo konsèy d'administrasyon an konpoze de sis manm, le ministre des Finances kòm prezidan konsèy d'administrasyon an, le ministre du Commerce kòm vis prezidan konsèy d'administrasyon an, e kat sitwayen e sitwayèn venant du secteur privé. Sitwayen sa yo se Madam Duchâtelier Sylaire, Madam Marie Thérèse Charmant, Mesye Nemours Rigaud, président de l'ordre comptable, et le docteur Bernard Liautaud. Madam Marie Thérèse Charmant, se yon femme d'affaires, elle est présidente du club des femmes de profession libérale, se yon moun k ap jere yon plantasyon d'une cinquantaine de carreaux tè dans la plaine du Cul-de-Sac, et Madam Duchâtelier Sylaire, se yon pwofesyonèl, juriste et économiste, qui avait travaillé au ministère des Finances. Mentnan, objektif la trè klè, se ke nou gen yon konsèy d'administrasyon ki tire, donk, à l'extérieur des deux membres qui sont des ministres, konsèy d'administrasyon an vini de la population en général e yo reprezante, donk, de manière symbolique, moun ki pwopriyetè Minoterie d'Haïti yo, c'est-à-dire le peuple haïtien. E objektif nouvo konsèy d'administrasyon sa a, se pral de procéder à la réforme en profondeur qui doit être faite à la Minoterie d'Haïti, réforme dont les grandes lignes sont explicitées dans le document ça qui vous a été distribué. Ce matin, j'ai procédé à l'installation de nouveau conseil d'administration, de même qu'à l'installation de nouveau haut personnel de direction Minoterie d'Haïti. Monsieur Ronald Vulcain a été nommé directeur général, Monsieur Frantz Jérémie, directeur financier, Monsieur James Cartwright, directeur commercial, Monsieur Pluviose a été maintenu dans ses fonctions de directeur administratif et Monsieur Dietz a été nommé directeur de l'usine. Nous avons fait yon bagay ki rekòmande nan rapò d'audit sa a, à savoir séparer les fonctions de conseil d'administration an de fonctions de gestion quotidienne de usine nan. Paske rapò yon konsèy d'administrasyon avèk pèsonèl de direksyon de yon antrepriz, se menm rapò k genyen ant le législatif et l'exécutif. Sètadi ke konsèy d'administrasyon an, esansyèlman le législatif, defini politik yo, gide, kontwole sa egzekitif la ap fè a, sètadi sa jesyon, management, wo pèsonèl izin nan gen pou l fè. Donk, nous avons reconstitué cette différence au niveau de l'appareil de gestion de la minoterie et ce matin, nouvo pèsonèl sa a été installé. Il doit être clair pour tout le monde que sur la base de rapò sa a, gon seri de refòm ki gen pou fèt e ke kòm gouvènman an pran angajman de fè refòm finansyè yo pou retabli transparans e retabli yon sèn administrasyon dè fon piblik, refòm sa yo gen pou fèt. Nou ta espere ke yo fèt avèk le minimum de tension, avec le minimum de casse, dans la compréhension de tout le monde, paske se sa k gen pou fèt e ke de toute façon l ap fèt. Jean Dominique, ki direktè e pwopriyetè Radyo Ayiti Entè, ebyen li remete radyo l lan sou pye apre 8 mwa defò, anpil efò depi Duvalier tonbe an. Nou tout nou konnen nan ki sikonstans konfrè nou an te oblije fèmen Radyo Ayiti epi l te pran lawout legzil pou li sou rejim dechi an. Ebyen Jean Dominique tounen e depi kèk semèn Radyo Ayiti ap fonksyone ankò. Mesye Dominique te rankontre avèk nou pou l ba nou yon kontrandi sou aktivite l yo depi ke l tounen ann Ayiti. Ok, Ok, Mesye Dominique, n ap remèsye w premyèman pou entèvyou sa ke w akòde nou. Premye kesyon ke nou ta vle poze w, nou tout konnen ki kondisyon ki te fè ou kite peyi a. Premyèman, men èske ou sipri ke efò ke pèp ayisyen an fè ki pou ede w remonte estasyon Radyo Ayiti? M pa gen okenn sipriz sou ni efò pèp ayisyen fè, pa sèlman pou ede remonte Radyo Ayiti, efò pèp ayisyen fè pou dechouke diktati a. Se sa ki enpòtan. Pou mwen, se bagay ki pi siyifikatif nan karyè pwofesyonèl mwen kòm jounalis endepandan, kòm militan pou yon demokrasi. Se ke depi 1980, lè yo te voye n ale a, lè yo te arete nou, lè yo te kraze brize nou, lè yo te di n bal la fini. Depi lè sa a, mwen menm pèsonèlman e anpil nan kamarad mwen yo, nou te konnen ke grenn nan te nan tè, ke grenn nan ta pral jème. Nou te konnen ke pyebwa libète a, li te gen rasin pwofonde anpil nan mas pèp ayisyen. E sa pa etone m ke 28 novanm 85, sonje dat la, 28 novanm, pèp Gonayiv frape, li di, bon, Jean-Claude, Michel, Bennett, bal la fini. M pa pantan ditou. Gen anpil moun ki pantan. Men mwen menm pèsonèl, ekip Radyo Ayiti a, gen anpil militan nan peyi a ki te konnen sa te gen pou fèt, ki te konnen ke se pòv malere, san travay, chomè, etidyan, ekolye, abitan, se yo ki ta pral leve kanpe pou mete diktati a atè. Si mwen etone ke solidarite konbit ki fèt pou mete Radyo Ayiti sou de pye militè l, non. M pa etone paske mwen konnen jenewozite pèp ayisyen. E lò gen yon malere k vini k pote yon 10 goud pou nou, e l gade m nan mikwo yon stasyon radyo k t ap fè yon maraton, li di m, Jan, nou pa gen erè non sou sa. Ou di ou pral remèt kòb la. Mwen menm kòb sa a, avèk kòb pèp la, ou pa bezwen remèt li paske nou konnen ou te bay estasyon w nan pou defann enterè pèp la, pèp la dwe w remèt ou kòb sa a. Mwen konprann trè byen pozisyon sa yo e m pa etone de solidarite sa a paske nou kwè ke depi Radyo Ayiti Entè parèt an 71, te genyen yon kòd lonbrit ki t ap mare e kòd lonbrit sa a pa janm kase. Bon, Mesye Dominique, nou remake depi retou ou, ou te gade yon silans. Èske se te yon chwa pèsonèl? Wi, se te yon chwa pèsonèl ki lye a yon bagay trè senp. Depi m tounen an, se yon sèl lide m gen nan tèt mwen, remonte Radyo Ayiti. Remete m o travay le pli vit posib pou Radyo Ayiti ka reparèt. M tounen le 4 mas, Radyo Ayiti reparèt le 7 oktòb. Avril, me, jen, jiyè, out, septanm, oktòb. Sa fè 7 mwa. An 7 mwa, nou fè yon gwo travay. Gras a enjenyè, bòs mason, bòs pent, chapantye, ebenis, elektrisyen, tout kalite koudmen pou remonte pòs la. E se sa k fè m pa ta kapab ape vire adwat, fè yon deklarasyon, vire agòch, fè yon analiz. Non, m pa t gen tan pou sa. Tan an se te mete kò w pou fini bilding nou te kòmanse sou Dèlma anvan 80 an, achte ekipman, chwazi bon ekipman, ranmase tout ekip la, rekòmanse travay la pou nou parèt 7 oktòb. Se sa k fè m pa t pale. Bon. Donk, mezanmi, apre Rex Teyat sa, apre bèl triyonf ke Matha Jean-Claude te ranpòte nan Rex Teyat la, n ap raple nou entèvyou an nan fen nouvèl lakay lan. Pa bliye, kite aparèy lan fonksyone apre nouvèl yo fini. Kounye a, okouran mwa d'oktòb lan, gen yon delegasyon de defans entèramerikèn ki vini avèk anpil ofisye, omwen 90 ofisye wo grade, Amerik di Nò, Amerik di Sid, Amerik Santral, tout kote nan kontinan an, ki vini pou yo diskite avèk militè pa nou yo sou akò de defans mityèl kontinan an ke yo genyen. E se premye fwa depi trè lontan, anpil ane, ke yon delegasyon osi enpòtant de militè osi wo grade nan tout kontinan ameriken an te vin vizite kolèg yo ann Ayiti. Youn nan epizòd ki te fè plis bwi nan mwa d'oktòb lan, se te zafè retou ann Ayiti de refijye bato Santa Clara. Alò sa se pa nenpòt ki refijye òdinè nou konn tande ap pale tout tan, paske se yon epizòd ase biza, ase dwòl. Se yon bato ke yo te pirate, yo te hijack bato an. Bato an se yon bato ki fè trajè Pòtoprens-Jeremi. Epi gon gwoup mesye ki deside y ap detounen bato an. Detounen bato an, sa l ye se Miami yo bezwen ale. Men olye ke bato an rive Miami, l al echwe Kiba. Donk pandan moun yo Kiba, yo sibi anpil imilyasyon, anpil pwoblèm nan men pirat yo. Pirat ayisyen yo, yo di gen ladan yo se ansyen makout, gen menm kèk ansyen sòlda ki te refijye ki fè gwoup lan pou matirize moun yo. E finalman se 4 avyon kiben ki pote moun yo tounen ba nou. E repòtè nou yo te prezan nan ayewopò lè Ayisyen sa yo t ap tounen nan 4 avyon kiben ki pote yo an. E men sa yo te wè. Pote plent pou yo, men Kiben yo swiv, nou pa konn pale lang nan. On sèl nèg yo rele Jean Claude la, se, nou pa ka pot plent pou yo. Menm manje. Menm manje si n al mande Kiben yo manje. Men nèg sa yo mare l yon jou swa yo bat li nan chanm pi rèd. Yo te rele chanm, Fò Dimanch yo te rele chanm nan. Kòman w santi w kounye a piske ou tounen lakay ou? Mwen menm m pa santi m pi mal, men jiska se te bò dada kote yo kale m nan yo, li fè mal anpil, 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 anpil. Men kote yo te mare mwen, tout, jis kounye a tout kout la e bò dada m. Depi 2 septanm, yo te kenbe m, yo te minote mwen, yo te bat mwen. Jiske m te mande m al Ayiti, yo te kenbe m, yo bat mwen. Paske yo te pran kòb nan men m abò a, yo te fè vin ak revòlvè sou tout machann nan yo. Pran kòb ki sou yo. Alò menm, lè yo tande m mande pou Ayiti, yo menm yo te kenbe m, yo te minote mwen, yo te bat mwen byen bat. M fè 4 jou kouche, m pa t kab leve ditou, ditou, ditou. Mèsi. Bò, ti bòt sa. Ti bòt sa. Ti bòt sa, ki bò n jwenn li? Ti bòt la, Lakwa Wouj ki ban nou yo. Lakwa Wouj ki kote? Lakwa Wouj lòt bò a ki ban nou yo. Kiba. Se kisa yo ban nou ankò apre sa? Yo ban nou sigarèt. Savon, bwòs a dan, pat yo ban nou. Èske yo te fè kèk kou avèk nou, bagay konsa? Non, yo pa fè okenn kou avèk nou. Yo pa fè okenn kou avè nou. Mèsi Dieu Pierre, men tout moun akize w, moun ki te nan bato a la, yo rekonèt ou, se ou ki te di, ou te pwononse yon fraz konsa, ou te di, Miami ou lamò a moun ki te la. Ou te gen zam nan men w, tout bagay. Sa w ka di de sa? Paske moun ki te la, te fè kapte sa devan w la. Pase pou gade, pase pou byen pou wè. Se di ke mwen menm, kote m ye a la, m pa konnen si tire ap tire m, m pa konnen sa y ap fè m nan. Men mezalo, kòmsi mwen menm, m pa t anyen nan bagay la. Men kòmsi se avèk yon fi ke mwen prale Jeremi, yon kouzin mwen, li la. Kòmsi. Men w abite Jeremi oubyen Pòtoprens? Pòtoprens m abite. Kòmsi pral. E ki bò w anbake sou bato a? Ki bò, sou Fò Linèt la la. M anbake pou nan Pòtoprens. Bon, men yo mennen 2 moun la ba ou, m wè gen yon lòt ki la, ki gen menm menòt avèk ou. Ki la y ap pase menòt la ba li, sa w ka di nou sou sa? 2 nèg sa yo pa t avèk ou, ou pa konnen yo ditou? Ou pa t nan operasyon avèk yo? Nèg sa yo, ou mèt mande yo. Nèg sa yo mèt mande yo si ke. Misye gen grad. Nou pa. An dènye lye, mezanmi, kòm nouvèl nan peyi nou an, se eleksyon 19 oktòb, dimanch 19 oktòb, te gen yon eleksyon ann Ayiti pou asanble konstitiyant. Asanble konstitiyant lan, ebyen, se moun ki pral reyini, se nan vil Gonayiv ke y ap reyini an 1986, pou yo travay sou yon nouvo konstitisyon pou peyi an. Ebyen, eleksyon sa a te pase prèske inapèsi nan peyi an, swa ke yo pa t byen fè reklam pou li, swa ke yo pa t òganize l byen, swa ke popilasyon pa t gen enterè pou li. Patisipasyon te trè fèb, moun vreman pa t konn kandida yo. Gen kèk kandida, kòm pa egzanp Maupas Auguste ki te prezante l Pòtoprens, ki te fè yon ti reklam o dènye moman pou eleksyon li. Men an jeneral, moun yo pa t konnen egzakteman, pa t gen yon gwo enterè pou bagay sa e kijan l t ap pase an. Donk eleksyon an vin pase dan lendiferans jeneral. E gen de biwo d vòt, dinyitè, tèlke manm Konsèy Nasyonal Gouvènman yo oubyen minis dè Finans, mesye Delatour, ki te patisipe, ki t al vote. E gen kèk sitwayen tou, evidaman, ki vote, men patisipasyon an jeneral te trè fèb. E nou rankontre youn nan kandida yo, nou rekeyi enpresyon li sou eleksyon 19 oktòb sa a. Bon. Rezon, an efè, ki pouse m a pòte kandidati mwen, apa ke c'est un devoir en ma qualité de citoyen et aussi en qualité de manm juriste, e m panse ke yon asanble konstitiyant se pa yon bagay ke nenpòt nèg kapab rantre ladan l konsa. Ok.